Tonnè kraze m, jan m wè chalè sa ye la, m santi m ta fout kò m nan yon mòg. Roody! Hein? Mwen oblije ap tann ou deyò a wi. Di m pa la. Sèl nasyon ayisyèn ki gen tip de konfyans sa sou latè beni. Ou tande a 50 an, ane sa se dènye ane pou m reyalize yon bagay nan vi m. A 55 an ou tande, ane sa se dènye ane pou m fon 2 chanm kay pou m rete. 60 an boum, malere mouri, a defo mouda l. Medam, pa okipe pyès moun ki di n ap okipe gason. Si n nan relasyon ansanm avèk yon gason, nou beni nan relasyon an. N achte machin bay gason an. N achte kay bay gason an. N achte rad bay gason an. Sa pa rele okipe gason an. Sa jis rele aksyon de gras. Mwen sòti egzakteman anlè Bòn Fen. Dominique, m salye w, ti frè pa m, Telisma, baw, ann ale. Pandan m ap soti dan le sid kounya la, pandan m pral rive Matisan, mwen menm ki te nan machin mwen ansanm avèk madanm mwen ki se Lostin Chelsea, m pa ba w manti, kan m pral pran Matisan, m tande yon rafèl katouch ki fè ra! Menm kote m tande l la kounya, mwen menm m ralanti, kareman manzè di m konsa, ann ale, se gason w ye. Lè e gason yo sipoze met grenn nan mouda w wi, se yon bagay bebe. Melon ki melon ki chaje grenn nan mouda l li pouri epi mwen menm ki gen 2 ti grenn pou m pouse kò m. Kite m distrè m toujou. Chita la, manje manje mimi pou dèyè w ka gwo. To ou ta, ou gen pou manje sourit.